s on bòn nouvèl. Sa m ap di w lan la, sa m pral esplike w lan la, s on bòn nouvèl. Ou pa ta renmen konnen l? Anpil moun ki Brezil, anpil moun ki Chili, whatever pozisyon ke w sitiye, ki ka mennen w Kolonbi nan moman la, ki ta renmen pran wout lan pou ale Meksik, ki ta renmen pran lajè pou ale Meksik, videyo sa l enpòtan pou ou. E si toutfwa ou konnen gen yon moun ki ta renmen pran wout lan nan jou k ap vini yo, nan mwa k ap vini yo la, pataje videyo sa avè l paske l enpòtan. Kòm nou konnen l, wòl pa m se pote enfòmasyon pou ou. Nou pa la pou n di w men sa k pa sa, men sa k sa. Nou la pou n fè w tande sa k ap pase nan moman aktyèl yo. Otorite minisipal oubyen otorite nan peyi Kolonbi pran yon desizyon pa rapò avèk ou menm k ap pran forè a, k ap pran raje a. Nou konnen gen anpil moun ki mouri. Nou konnen tou gen anpil bato ki koule. Nou konnen tou gen anpil demach ki fèt pou yon moun soti Brezil oubyen Chili pou l antre Kolonbi. Ebyen, nan vil Nekokli, kote moun yo menm renmen fè eskal pou yo kapab antre nan raje an, otorite nan vil sa a pran yon desizyon kote yo fè yon demach ant peyi sa ki se Kolonbi ak Panama. Pa bliye, pou yon moun pran yon bato pou al nan yon lòt peyi, sa mande anpil, anpil demach. Se sèl Ayiti ki pa gen kontwòl. Nou pa pale de sa la. Ebyen kite m di w, pou ale kounya avèk tout papye w legal pou antre Panama lè w rive Nekokli, otorite nan vil sa, nan peyi Kolonbi ap negosye pou wè kòman yo kapab fè ou menm ki rive Nekokli pou antre san ke w pa pase nan forè a. Daprè analiz ke yo fè, daprè jounal Kolonbi nan vil Nekokli ta fè konnen ke gen anpil demach ki fèt k ap antreprann nan moman la pou ou menm k ap antre Kolonbi pou pran wout lan, pou pran raje a, pou pran forè a pou rive Panama. Pa bliye, Kolonbi se yon peyi ki repite nan sa ki rele trafikan. Se yon peyi ki repite nan bagay dwòg, nan dil. Kidonk, kontwòl peyi sa, lè imigran yo antre, siman ap gen pwoblèm. Ap gen pwoblèm pou Panama, ap gen pwoblèm pou lòt peyi, paske yo pa konn kiyès moun k ap antre, k ap sikile nan peyi a. Sa se klè. Lè bato pran desizyon pou soti Kolonbi pou ale Panama, siman y ap rive Panama. Men èske y ap ka debake la? Yo p ap ka debake. Rezon, gon sistèm de sekirite stab nan peyi Panama, gen Kolonbi tou, pou kontwole tout espas, m kapab di nan lanmè a. Otorite yo fè konnen ke yo gentan chita pale, yo gon repons y ap tann, yo gentan negosye ansanm avèk moun nan peyi Panama, avèk otorite panameyen yo, pou wè kòman yo kapab antre an pwosesis, an vigè, tout sa m sot di w la yo. Kòman sa ap ye? Yo jije nesesè gen anpil moun ki mouri nan raje a. Premye koz ki fè y al pale avèk gouvènman panameyen an. Dezyèmman, peyi Kolonbi s on peyi ki gen anpil, anpil renome. Ki yon danje pou ou menm k ap antre pou ale Meksik k ap pran raje a. Ebyen, gouvènman sa a oubyen otorite nan vil sa a, Nekokli, tande sa m ap di an byen. Otorite nan peyi sa ki se Kolonbi nan vil Nekokli a pou pale ansanm avèk otorite panameyen yo pou wè si yo kapab fè bato soti avèk imigran sa yo avèk tout kontwòl, avèk tout demach, avèk yon papye sètifye pou sa, ke moun sa gen otorizasyon, se yon imigran k ap pase pou l ale Meksik. Se desizyon sa ke otorite nan vil Nekokli pran pou w kapab ale san ke w pa pase nan forè a, san ke w pa pran wout ki danje yo. E pa bliye, nan moman sa la gen anpil, anpil lapli. Men kounya la a, ki anje ki genyen? Si tout fwa Panama pa asepte, w ap oblije pran wout lan. Men Kolonbi li menm ki pa vle w antre nan forè a ankò, ke gen anpil moun ki mouri, èske li menm li pral bloke wout lan? Sa nou pa konnen, li p ap kapab. Men li ka bare otorizasyon pou ou menm ou sikile nan peyi l la. Sa e klè, sa se opinyon pa m. Panama li menm. si toutfwa li ta asepte, panse se sa w ap tann nan. Sa fè anpil plezi pou ou menm k ap gade videyo sa, pataje l le maximum nan tout gwoup ak tout zanmi w, paske desizyon sa ap fè w anpil plezi. Ou menm ki ta renmen pran wout trajè an, n ap toujou rete konekte avèk ou pou n pote rès enfòmasyon pou ou. Paske siman si 2 otorite met tèt ansanm pou yo pale ap gon rezilta kanmenm. Pa bliye ankò, otorite kolonbyen yo ak otorite panameyen yo, yo chita nan moman la pou yo negosye, pou yo wè imigran sa yo k ap antre pou yo ale Meksik yo, pou evite forè a, y ap fè yon ti chita pale pou yo wè kòman yo kapab jere sa. Siman, sa p ap pran anpil tan. Sa p ap pran anpil tan daprè jounal Necoclí, sa m tande a se sa. Nan yon ti tan ki trè kout, y ap vin avèk yon repons paske otorite yo ap analize dosye ke otorite Necoclí yo voye kòm enfòmasyon. Pa egzanp, ou menm k ap antre pou w ale Meksik nan raje a, ou konnen gen anpil, anpil pwoblèm. Moun ki konn mouri paske yo pa yo pou manje, pou dlo, moun ki mouri paske moun ale kite yo, tout sa yo ladan. Men, m konnen siksè a, whatever kote yo w ap fè siksè a. Men si w ap pran wout ou, kontinye pran wout ou annatandan ke moun yo vin avèk yon rezilta k ap bon pou mwen, k ap bon pou ou, k ap bon pou lòt yo. Paske mwen gen moun mwen ki enterese a wout lan.